Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Saint Louis Lens. Mwen vini jodi a pou mwen montre w kòman ou kapab fè pou modere chanèl YouTube ou avèk de mo ke ou pa dezire, de mo ke ou pa vle nan kòmantè kèlkonk, pou si yo t ap kòmante, si y ap kòmante anba yon pòs ke ou fè oubyen yon videyo kèlkonk, e de mo ke ou pa dezire pou ta parèt anba kòmantè ou. Donk mwen pral montre w kòman ou kapab fè pou bloke mo sa yo. Pou sa, nou prale trè rapidman sou YouTube. Ok, kòm nou kapab wè la, mwen sou YouTube, mwen deja konekte sou YouTube. Ebyen, ou prale la, sou logo la, w ap klike sou li. Klike ou fin klike la, ou prale sou YouTube Studio. Ok, pasyante, silvouplè. Ok, klike ou fin klike sou YouTube Studio, ou prale sou anba nèt, sou la men goch anba nèt, ou prale sou Creator Studio Classic, se Creator, se an anglè, m pa fò nan anglè, nou prale doub klik sou li. Ok, lè nou fin fè doub klik sou li, nou prale, l ap ban nou, l ap ouvri tablo sa ban nou. Lè l fin ouvri tablo sa ban nou, nou prale la kote ki make kominote a. Ok, lè l fin make, lè nou fin klike sou kominote, nou prale la kote ki make paramètres de la communauté. Men avan, silvouplè, m ap mande w yon sèvis, tanpri, pa di m anmède w. Pandansetan w ap gade videyo sa menm, tou klike akote, wè li, sou logo sa w wè a, otomatikman w klike sou li, la w ap deja wè l, li make s'abonner, w ap klike sou s'abonner pou abòne ansanm avèk chanèl la pou nou, pou ede nou agrandi pi plis, e w ap aktive klòch de notifikasyon an, silvouplè, rann mwen sèvis sa. M panse w ap benefisye sa, e se chak videyo ke nou lage, w ap yonn pami premye moun k ap gen, k ap wè videyo. Deja, mèsi pou èd ou, pou kontribisyon ou, pou avansman nou. Nou prale trè rapidman pou nou kontinye avèk videyo a. Ok, ou pral klike sou paramètres de la communauté. Ok, l ap ouvri fenèt sa ba ou. Ou prale anba. Wè li, la li make mo bloke. Ou menm ou ka fin li tout rès fraz la. Donk se pa sa ki twò enterese nou, men se montre w demach la. Ou prale la, wè li, li pa egzanp, epi li ba w de mo, oranj, etsetera. Donk, de mo. Chak mo li ba ou, epi vigil, espas, de mo, epi vigil, konsa. Ebyen, konsa, ou menm, ou pral klike ladan. Mo ke ou pa vle a, pa egzanp, m jis pran yon egzanp, tankou li ta di, papa, si se mo sa ke ou pa ta renmen pou nan kòmantè ou, ou nèk li ekri l, epi vigil, espas, manman, vigil, espas. Se konsa, se jis pou m te montre w demach la. M pa di se manman w ak papa w ke ou pral bloke sou li, men se jis pou m te demontre w kòman ke ou kapab fè l, dakò? Bon, se jis yon egzanp, ou konprann nan ki nivo ke mwen menm, mwen fè ti blag la, dakò? Ok, e an apre, lè w fin mete tout mo ke ou pa ta dezire yo, ou pa vle k ta pou parèt, pou ou bloke pou kòmantè, pou pa parèt nan kòmantè yo, epi w ap monte anlè la, ou pral klike sou anrejistre. Ou klike sou anrejistre, deja, tout mo sa yo, moun ap, yo deja entèdi pou yo fè kòmantè anba pòs ou yo. Deja, m panse ke ou satisfè. Donk, deja ankò, mèsi, mil mèsi difè ke ou te asiste ti videyo sa jiska lafen. Non pa m ankò, se Saint Louis Lès. Abòne sou chanèl la, sou Facebook, sou YouTube, sou Instagram, Twitter, se ankò Saint Louis Lès. Deja, mèsi pou kolaborasyon mwen. M ap tann like, kòmantè, tout bagay yo. Bye bye, à la prochaine. Medam yo.